Pa egzanp, moun nan li menm li konn toujou la. Li konn toujou la pou toutan gen tan. Pa vre? Li la pou toutan gen tan. L ap dirije w, l ap di w yon sèl pawòl. L ap di w, cheri, mwen renmen w wi. Mwen bezwen w pou lavi. Mwen vle bò kote w de tanzantan. Ou menm ou kanpe anfas dèyè tèt li a, w ap griyen dan w pa dèyè. Ou di non ou pa renmen moun sa. Se pa vre moun sa pa renmen w vrèman, se sa w di. Ebyen, lè w nan plas moun sa ki t ap di l renmen w lan, sa pral pote w nan tèt wi. Tèt ou gen pou gwo, pran van. Konprann? Tèt ou gen pou l pran van. Ebyen, erè a se domèn lòm li ye, ou lòm fè l detanzantan. M konnen vrèman vre, gen anpil moun konn fè erè. Men gen ki pa ta dwe fè. Lè ou antre, ou di non. Tout sa yo di w nan yon relasyon, se moun deyò ou pote l ale, moun deyò a vin gate relasyon andedan an, ou pa janm wè se relasyon l ap gate. Moun deyò a di w li renmen w vrèman, moun andedan an ou gentan dòmi avè l, ou konn kòman l fonsyone, ou konn tout defo l. Moun deyò a parèt li di w l ap ba w yon avyon, w asepte avyon an nan men l. E kot avyon an? Monte avyon m wè. Vwayaje New York. Ou pran nan cho! Pa sa? Se mwen w te voye jete. W al dèyè avyon an. Kot avyon an? Ebyen, moute avyon an pou m wè w. Moute avyon an pou m wè w cheri. Babay.